E bonswa tout moun. So, e jodi a se yon gran jou pou m salye nou. So, nou wè nèt ki bò m ye, nou tèt mòn. Vin pran imaj. Vin pran imaj. So, nou konnen l deja, e se Jonas Motivation. Yon sèl kontwòl li ye. Just abòne avèk chanèl la epi pral gen bagay sou chanèl la. So, e se pou nou m ap travay e m ap travay tou. E fòk travay yo rive sou nou tou. Paske nou p ap dekouraje sa n ap fè a e nou kwè sa n ap fè a tou. N ap vann yon imaj pou tout moun renmen, nou p ap vann vye bagay. Se bon bagay n ap vann. So, nou konnen l deja, se ankouraje nou gade videyo yo epi pataje, pataje link yo, epi just kite kòmantè. E sa l ye deja. Jonas Motivation, JM Production, gwoup pa w la. E ou konnen nou menm, tout aktè, tout aktris, se pou nou n ap travay. Anpil respè pou tout moun ki toujou ap sipòte nou, ki pa janm dekouraje avèk nou. So, nou e pou nou n ap travay, man. So, e sa n ap fè. Jodi a la, nou sote, nou pa wè ma ti chemiz la. Ebyen, ti chemiz la la, li pa gen pwoblèm non. Li la. Ti chemiz la la. Jodi a m bay lave l, e sa k fè m pa vin avè l. Dakò, se Jonas Motivation.